Bonjour et bon vendredi à tout le monde. E m salye nou. E anpil lanmou, anpil respè pou nou. E kòm nou konnen l deja, semèn sa m te atake pa Garcia Delva alyas Grapyay Delma. Men m te oblije al nan achiv mwen al chèche dosye. Le grand dossier du présumé kidnappeur Garcia Delva. En yo. E se gras ak dokiman sa yo m te fè sanksyone misye isit o Kanada. E kòm finansè de gang. Men, pa bliye Garcia Delva se fis pitit Jacques Quetant, drug dealer ki pran prizon Ozetazini Damerik pou dwòg. Pa bliye Garcia Delva se drug dealer Jacques Quetant ki te achte kay Vivi Mitchell ba li. Pa bliye Garcia Delva, madanm ni Suze kite misye paske misye t al mande madanm ni bato madanm ni genyen ki se Suze, li te mande l pou l travèse dwòg Ozetazini pou li. Pou la senp pou rezon sa sèlman madanm ni divòse avè l. Konn sa byen. E men sa se premye rapò DCPJ, Direction Centrale de la Police Judiciaire, men ki mande lajistis arete Garcia Delva. Yon dezyèm rapò pwouve nwa su blan Anel Joseph avèk men DCPJ. Men moutre nwa su blan misye nan gang Vilaj de Dye a e se misye ki batize pitit Anel Joseph. Men mon twazyèm rapò de DCPJ. Men yon katriyèm rapò de DCPJ. Men yon senkyèm rapò de DCPJ. Men ni yon sizyèm rapò de DCPJ. Men yon setyèm rapò de DCPJ. Men anviwon 8 rapò, medam, mesye, de la DCPJ ki mande lajistis mare senatè Garcia Delva kòm kidnapè ki patisipe nan plizyè zak kidnaping nan peyi a. E gon seri de nèg yo ta arete nan kidnaping ki soti o nivo de Vilaj de Dye, nèg yo eksplike a DCPJ kòman yo konn fè kidnaping pou Garcia Delva. Anplis, nèg yo, nan menm rapò sa yo, nèg yo rakonte kòman yo konn ap fete fèt Garcia Delva. E nan menm rapò sa yo moutre lè Anel Joseph genyen anivèsè l, kòman Garcia Delva konn vin patisipe nan fèt yo o nivo de Vilaj de Dye. E nan menm rapò sa yo, nèg yo temwanye bay DCPJ kòman yo konn moute nan fèt Vivi Mitchell makiye kote Garcia Delva, kote Garcia Delva avèk Anel Joseph konn ap fete ansanm. Men yo, medam, mesye, 8 rapò. E 8 rapò sa yo, dabitid m konn chita avèk de gran anketè isi pou m ap dekòtike ba yo pa la swit pou yo pral sanksyone vagabon sa. Si te gen lajistis nan yon peyi, la justice élève une nation à la manière de John Loulouse. Èske si te genyen lajistis nan peyi sa, Garcia Delva se pou yon evade l t ap ye pou l te sòlda Kris la menm jan yon seri de nèg evade nan prizon an jounen jodi a zam dèyè sou do yo kòm sòlda Kris la? Èske t ap janm gen yon nèg tankou Garcia Delva ki ta pou ap di John Colem Morvan abitan? Èske t ap janm gen yon bagay konsa? E nou konnen an Ayiti, yon abitan se yon gwo bagay, yon abitan se yon kiltivatè, yon abitan se moun sa yo ki pa tèlman gen konesans, epi anpil vòlè itilize yo pou yo senatè, pou yo depite. E se yon abitan se moun yo ki toujou respekte tèt yo. Yon abitan se moun yo ki toujou a manchèt yo, avèk pèl yo, y ap fè netwayaj, y ap fè manje. E se moun yo tout gen santiman, se moun yo ki respekte tèt yo, yon abitan nan peyi. Kounye a pou yon nèg pran sa pou l rele moun abitan, wi, ou ka pran abitan pou yon move bagay. Jisteman, ou itilize yo, vòlè, drug dealer, kidnapè parèy ou itilize yo, fè yo depite, fè yo senatè, epi yo pran yo kòm moun egare, kòm moun ki sòt. Se konsa nou kalifye malerezman abitan nan peyi Dayiti. Men ni, yon nèg, 7 rapò, medam, mesye, de la DCPJ. 1. Garcia Delva alyas Grapyay Delma. Men ni, 7 rapò de la DCPJ. M di 7. Plis ke 7 rapò. 1. Premye rapò. Dezyèm rapò de la DCPJ. Ki mande lajistis mare l. Men ni. Men rapò yo, medam, mesye. Men yo. Nou panse se blag m ap fè. Men yo, men tout nan men nèt. Kote yo mande arete Garcia Delva. Jij k ap trete dosye a. di yo fè, yo fè nèg Garcia Delva yo, pou dosye sa pa fini, yo fè Ti Makak kidnape jij la. Lè nou konnen kidnap Ti Makak se te sòlda Anèl, se te pitit gason Anèl. Yo fè Ti Makak kidnape jij la. E Ti Makak di jij la ke si dosye sa li te trete l, li ta arete Garcia Delva, li p ap ba l manti, fiziye l t ap fiziye l jounen jodi a. Jij la, tout moun konn jij sa. Jij sa, se frè ansyen sekretè, ansyen sekretè Palè Nasyonal la. Se pa ti dosye piti, 7 rapò sa. E paske dwòg dilè yo anpil nan peyi a, yo met pye sou lajistis ki fè ke ou wè Garcia Delva ka pale sou moun tou. Garcia Delva, alyas Grapyay Delma, sof Ayiti pou ta alèz. M pi nou vin Kanada. E mwen k ba w defi sa. Pou kan John Colem Morvan, granmoun, li mouri, l antre anba tè, ou p ap janm pile Kanada. Se John Colem Morvan ki di sa. Peyi sa fini pou ou.